Bonswa, bonswa tout moun. M ap fè yon ti bout videyo byen rapid, menm si se pa domèn mwen, pou eksplike oubyen jwenn yon teknik nan pati kote k ap bay anpil pwoblèm nan, nan nimewo paspò. Nou konnen sistèm nan, jan l ekri devan m nan la, li di paspò li rekonèt fòk li gen 2 oubyen 3 grenn chif, 3 grenn lèt devan chif yo. Si l gen 2 lèt, l ap gen 7 chif, si l gen 3, l ap gen 6. Men nouvo paspò nou gen an Ayiti yo, yo menm yo gen yon sèl lèt avèk 8 chif. Ebyen, m ap eseye mete yon nimewo paspò pou m wè si l ap bay pwoblèm. M mete R, imajine, ok, m mete sa. Otomatikman m mete l avèk yon sèl lèt la, li di mwen, menm pwoblèm sa, anpil moun ap rankontre. La, m imajine yon dat, se pa imajine, bon, m mete yon dat fen paspò ap ekspire. La, moun benefisyè la pou m ap aplike l pa gen A number. Donk, ou kwoche sa. La, m pa konseye anpil moun kwoche sa. Poukisa? Lè w kwoche, li di w di pa gen dat de fen. Bon, sistèm nan oubyen pwogram nan, li di w ap fè 2 zan. Pa bay tèt ou manti. Si w ap fè 2 zan isit, menm si e pa sa l ta ye, e pa sa w ta vle fè an reyalite, men w sipoze di depi nan aplikasyon an, ke si w ap antre tèl lè, men tèl lè w ap tounen lakay ou, an prensip. Donk, m pa konseye n kwoche sa. Epi tou, yon konsèy tou, evite fè l jou pou jou. Sa vle di, tankou la, m di moun sa, l ap rantre senkyèm mwa, le 25 2023. Si l rantre nan peryòd sa, l ap tounen Ayiti le 18 katriyèm mwa, 18 avril 2025. Pa fè l mwa avèk jou pou jou. Toujou montre ke w ap tounen lakay ou byen avan peryòd ou ta dwe fè a ekspire. Epi m fini, n ap remake anvan mwen ale, li toujou pa rekonèt nimewo paspò a. Sa m fè? Mwen fè next. Lè m fè next, kounye a l ban m posiblite pou m ranpli sa k ap vin aprè a. Men kounye a, si w verifye èske devan te gen pwoblèm, m kapab just toujou fè back. N ap verifye ansanm avèk mwen. La, sistèm nan pa di ke nimewo paspò a gen pwoblèm ankò. Donk se teknik sa m anplwaye. Eseye l.